tann, èske sosyete an ap sòti nan sa n ye a? E Hugues Brun anonse nou ke poul la ponn plizyè grenn ze. Alo lapolis la moun yo t ap mande a, l ap rive sou yo jodi an la a. Alo lapolis avèk vwa Anel Joseph. Gen gwo koze. Hugues Brun, moun yo ap tann li wi papa. Alo lapolis, poul la ponn anpil grenn ze nan alo lapolis la. E anpil bagay pale. E mwen, nan premye tan, senatè lan te di yon stasyon radyo, yon konsè nou yo, ke jounalis pa tribinal. Lè yo te rele l pou entèvyou, te di jounalis pa tribinal. Konfrè nou yo nan Kiskeya, nou wè nou pa t pèdi tan rele l. Nou pa gen tan pou sa tou dayè. Te di jounalis pa tribinal, men m sezi te t ap tande li e kay Valéry. Yon entèvyou Val, lè w gen yon ti tan refè entèvyou a tande, e byen ke w te prese w di sa tou, gen avyon ki t ap tann ou, nou ka konprann sa. Lè w gen yon ti tan fè entèvyou a, paske twòp moun sou swaf yo nan kokennchenn entèvyou sa a, Val. E nan fen entèvyou a, kanmarad la, onorab la, di li pa Levaillant Louis Jeune, e nou konnen Levaillant Louis Jeune pase de prezantasyon, ansyen prezidan chanm depite, koko bon kote, kounye a, li di l pa senatè Limage. Senatè Limage mouri nan yon terib aksidan, ou menm ki se moun Gonayiv, Latibonit, e sa yo bezwen apwofondi, Val. Donk, lè w gen yon ti tan, bay popilasyon an satisfaksyon. Epi, Garcia Delva, nan entèvyou a, m tande l di w, paske l gen respè pou ou, ki fè l vini. Poutan, gen lòt ki te rele l, li di, jounalis pa tribinal. M ta renmen konnen ke, kòm kanmarad sa, onorab la, se yon bwa pi wo, ki wè pli lwen. Li nan tout bagay, nan mizik, nan tout bagay. Lòt ou pa gen respè pou yo, papa. Ou konn tande non yo nan dwòg. Ou tande non yo nan bagay kidnaping. Lòt ou pa gen respè pou, nan ki sans ou pa gen respè pou yo? Fò ta plizoumwen esplisit. E donk, m pa konprann. Epi, nan menm entèvyou an, onorab, si y ap dekòtike entèvyou sa a, mwen menm, nan entèvyou konsa, lè w di m ou te an vwayaj, w annik parèt, vwazinay se fanmi, bèl mo, bèl pawòl. Bèl pawòl m tande nan bouch ou, vwazinaj se fanmi. Vwazin nan vin kote w, prete l 1 milyon goud, san grate tèt. Men, semèn dènyè, m tande w fè arete on pwoteje w oubyen on gadyen w ki pran nan lyon w. Men finalman, w pa pridan. W pa kab dòmi ak tout lyon sa yo nan kay mèt la. Poukisa yo met labank? A wi, bank lan vre, gen ti kesyon enpètinan tou wi. Li pral mande w pwovnans. O, bank lan anmèdan tou nan sans sa a. Vrèman, li pral mande w pwovnans vrèman. Donk, sa kite m sou swaf mwen. Ou pa pridan ditou. On peyi frajil konsa, pou gen tout lyon sa yo a disponib lakay ou. De tout fason, entèvyou sa a, m ta swete ke pou yo agrandi l. Epi nan sid kapital la, Guerrier, sitiyasyon an terib, terib. Donk, gon jèn enfimyè ki sot travay, m gon panse espesyal pou fanmi moun sa yo. Maten an, jèn demwazèl ki mouri jan l mouri an, sou volan machin li, jèn gason sa a nan Unibank ki te abite nan Chavann nan, ki mouri nan menm kondisyon an. Fano Kabe manke kite po l tou, aux yeux de tout le monde. Mezanmi, otorite peyi a, ban m di nou yon bagay. Pou Matisan, ti koridò sa a, ki relye 5 depatman jewografik peyi Dayiti, pou nou livre l konsa? Anel Joseph osi fò ke lè l te nan Latibonit la pandan l nan prizon an. Lame Anel Joseph la deplòtonnen bay yon egzibisyon yè maten, avan yè maten nan Machan Desalin tout moun met men nan tèt pou yo wè yon bagay konsa. E premye fwa nan istwa m wè arete yon chèf gang epi patizan l yo e pa mawon yo mawon. Se konfwontasyon y al fè avèk lapolis. E m tande n ap pale pou mennen Anel nan tribinal. Veye zo nou tande. Veye zo nou. E nèg li yo ap pare la pou yo vin pran l nan men nou. Bon enfòmasyon vant bèf ke m ba nou la. Donk finalman mesye abse a pete nan figi nou. Fòk nou rann nou kont ke nou se yon bann initil hein. K ap gaspiye kòb yon peyi pou granmesi, k ap gaspiye gwo kòtèj, sekirite pasi pala. Yon bann voryen, yon bann bouda chire n te ye. Yon bann bouda chire k pa t kanpe sou anyen. E Leta ta dwe bay peyi a yon kout men tou. Si Leta a tou pa t yon Leta vwayou, menm jan ak tout lòt vwayou yo. Kòman w konprann pou yon Leta ap peye dezyèm, twazyèm rezidans pou yon nèg, M tande tout minis, tout sekretè deta w tande k vin la, nèg la pa t ka manje, pa t ka manje. Rezidans li se Vivi Michel. Se Laboul. Se Montay Nwa. Men lè nou pran tout, nou tout konsa, nou rezime nou an Montay Nwa, an Tomasen, an Vivi Michel, an kouman Bèlvil, an kouman lòt bagay la, kouman l rele ankò? Ou di Laboul deja? Kote kay Gracia a, kote l ye li menm? Vivi Michel? Donk, se ke se nòmal. N ap plenyen nou pa gen kòb, n ap plenyen nou razè, nou gen 5 depatman, paske poukisa m di 5 depatman? Matisan se depatman Lwès, Matisan se Fontamara, Matisan se Gresye, Matisan se Mèje, Matisan se Maria, depatman Lwès se Maryani, depatman Lwès se Lewogàn. Alò Matisan ankò depatman Lwès. Li se Grandans, li se Sid, li se Sidès. Pou nou livre l konsa vre mesye, epi nou rete nan konfò nou, depi nou fini nou moute Vivi Michel, nou moute Montay Nwa, nou moute Laboul, e leta k fè sa tou. Li pran bann bouda chire k t ap manje pen ak krache, yo pran yo fè yo minis, fè yo sekretè deta, epi retire yo nan pèp lan, poukisa Fontamara gon pil kay yo pa ka lwe yon kay Fontamara pou direktè lapolis la? Si yo ta lwe yon kay Fontamara pou direktè lapolis la, omwen mwen menm tou pa midi m ta goute, ti wòch ta goute dyès. Lè direktè a pral pase sou wout la, yo t ap mete yon kòtèj sou wout la, malerèz ki sot lavil lan, li t ap antre lakay li. Etidyan ki Lewogàn ki nan inivèsite Pòtoprens lan, kòm direktè lapolis la pral pase sou wout la pou l al lakay li Fontamara, omwen nou menm tou nou ta pase tou lè l fin pase. Poukisa menm leta sa a pa ka lwe kay pou minis yo? Gen bèl kay Fontamara, gen bèl kay Matisan, gen bèl kay Gresye, gen bèl kay Maryani, nèg ki gen kòb fè. Poukisa leta a pa lwe kay sa yo tou? Voye enpe epav la. Omwen yo menm tou lè yo pral lakay yo, lè y ap vin nan maten, mwen menm m ap pwofite pou pami diri. M se moun tou. Yo rezime peyi a an Montay Nwa, kounye a depi ou pa nèg Montay Nwa, ou pa Laboul, ou pa abite Tomasen, ou pa abite, ou, a, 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 suivez mon regard. Gade pou wè, chak aprè midi, sou wout Dèlma gen polis, pa vre? Ou jwenn Dèlma 60, ou jwenn Dèlma 75, ou jwenn Dèlma 33, pase otorite, se wout otorite pral pase. Wout Kanapevè lan, gen polis, gen polis, prezidan pral pase, li pral pase bò Natcom, li pral moute, li pral pa, tout wout la gen polis, se nòmal. Senatè entèl, se la l ap moute. Vivi Michel, Bèlvil, gen polis. Men poukisa sa moun ki pral met tèt ou bò teyat, se epav ou ye, se malandren ou ye. Se menm moun yo, yo kite nou ba yo. Men non, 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 m ap tou di nou, tout moun anba yo pa menm moun. M pataje penn nou, fanmi jèn enfimyè sa. M pataje penn jèn gason Unibank sa. Leta, ou fèk kare razè. Si w imilye yon vwa ki rele 5 depatman jewografik yon peyi. Lòt la ekri sou paj li maten an, e lè m fin li li, li di, ou wè sa l di sou paj la, se gen lòt jèn ki ekri tou, m p ap gentan fin li tout sa yo ekri. Martissant, le trait d'union entre la vie et la mort, ainsi va la République. E se pa sèlman pou rezidans prive yo otorite yo kite zòn sa yo te ye nan yon tan e yo pa deside retounen la, se batiman piblik yo tou. Pa egzanp, gen anpil nan biwo leta yo, ministè yo. Dayè, ministè a konn yon kote, epi biwo minis la nan yon katye rezidansyèl. Atansyon, wi, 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 wi. Nan yon katye rezidansyèl. E gen de ministè. E zòn, e zòn moun sal. E gen de biwo, zòn moun sal, zòn epav. Gen pisin. Gen de biwo mwen gen pisin nan lakou a. Anplwaye yo pa nesesèman itilize pisin nan. Se de kay prive, moun nan jwenn yon dil a leta, epi li pase leta kay la, ou pa konn nan ki pri. Ministè edikasyon nasyonal, li nan 14 ou 15 lokal. 14, 15 lokal. E jan m wè bagay la prale a la, sanble nou menm sou boulva ki parèt des emmerdeurs emmerdants, m pral antre nan lojik je wè bouch pe a. M pral antre nan lojik jounalis konplezan. Paske on moun ki on ti kras gen moun nan moun ou nan peyi Dayiti, men gen de batay k ap mennen la jodi a nan sosyete a. Moun yo sispèk ki pa gen twòp tach, y ap chèche tach pou yo avili l. Mwen menm m ap di l, li mèt papa m, li mèt se prezidan de la repiblik la. Depi non w manke enplike nan trafik kidnaping ou vin dè mikwo m nan la, pa gen griyen dan nan sa. Kidnaping wi mesye. Se pran on moun de kont gre li, ou fèmen l on kote, san bwose dan l, san fè twalèt de ba l, san benyen pou ap mande lajan l pa posede Pou fè bè, pou fè richès ou, achte bagay, egzibe, nèg vann, achte bòt tan kòb, men sa m pa ka, m wè bal on nèg rale on bout kòb, menm kanmarad la, li rale on bout kòb, l ap chante epi l ap konte on bout kòb an ameriken. Alò, epi w apovri on gwoup moun. Pou m ta rive nan on faz konsa, m nan griyen dan avèk on jan de bagay konsa. Wè kidnaping avèk vyòl, mesye nou pa bay blese m konsa. Lè m wè sa m ye nan yon sosyete, yon djentlemenn nan tranp mwen, pou yon gwoup de moun pran yon moun fè l di ke Bob fè, mwen fè vyòl! Vyòl pou pran yon moun san konsantman l, ou swa w bat li, swa w mare l pou w kouche l, pou w al nan relasyon ak li. Ke kòm kidnaping nan, ki fè l pa gen menm sò avèk kidnaping nan, kidnaping nan gen ranson ladan l. E sa fè depi yo jije yon nèg yo jwenn ki enplike nan kidnaping, se pèpetite. E, mezanmi, yon sosyete a rive nan yon kafou, kèlkeswa respè m te gen pou moun, depi se nan bagay sa yo lonmen non w, keswa apatenans familyal m ta gen avè w, m pa nan griyen dan avè w, la pa gen rans mèt la. Pa gen konplezans la, pa gen griyen dan la. Gon bann moun ki pòv, gon bann moun ki te fèt reyini tout kondisyon pou yo te viv byen a fanmi yo. Nèg met ansanm, yo rann moun yo pòv epi yo menm menm y ap fè lajès, epi y ap fè tèt yo parèt pou sa yo pa ye nan yon sosyete. Ah non, mesye Abraham di c'est assez. Donk, finalman, Guerrier, jan m wè bagay la, Èske n ap kontinye angaje pou peyi sa? Èske n ap kontinye pran pozisyon, mete vi nou an danje? M jete yon koudèy sou yon fraza. Ayiti genlè pa pral twò lwen, non? Ann ale la. Pou sa w tande? Non, aplodisman! Aplodisman, kontantman! E Guerrier, si w pa gen yon kòmantè avan n ale nan aktyalite a, e vrèman, e malgre nivo ensekirite sa, donk chif yo kontinye montre kantite moun k ap mouri sou wout yo plis ke moun ki ap mouri pa bal yo. Nou pa konnen si n ap rive nan egalite a, men pou lenstan chif yo montre sa, piske yè dimanch lan sèlman, genyen 10 moun ki, anfèt, gen 11 moun ki mouri nan yon aksidan ki rive sou Grandans peyi a, men se pou yon sèl aksidan, 17 moun mouri antou, e chif sa yo, se pa de chif ki egzak, paske gen posiblite pou ta genyen de lòt aksidan ki pa anrejistre. Donk bilan aksidan an n ap vin avèk li jan nou fè li chak lendi maten pou dènye semèn sa a, li lou anpil selon òganizasyon Stop Aksidan ki resanse yon total 31 aksidan soti 29 jiyè pou rive ayè 4 dawout lan pou sèlman jounen ayè dimanch lan. Jan nou di li genyen 17 moun ki mouri nan aksidan, yon total 5 aksidan, aksidan ki fèt sou Dichiti a nan depatman Grandans peyi a gen 11 moun ki mouri, òganizasyon Stop Aksidan resanse la yon total 31 aksidan jan nou di li la, aksidan ki enplike plizyè gwo kamyon, genyen 24 moun antou ki mouri pou peryòd soti 29 jiyè pou rive 4 out lan, moun sa yo mouri sou plas oubyen nan moman yo t ap transpòte yo lopital. Selon menm chif ki gen pou wè ak aksidan pou peryòd soti 29 jiyè pou rive 4 dawout lan, genyen 119 viktim, 95 blese aksidan sa yo Guerrier yo anrejistre nan zòn Tranon nan Mirbalè, Dèlma 48, San Fil, wout Ayopò, Laboul 12, Jakmèl, Pòtay Leyogàn, Taba, Ti Rivyè, Latibonit, Mayi Gate, Lenbe, Wanament, Pèleren 4, epi Fondero nan Dichiti, Fontamara 43, Bèlè, Dèlma 60, Latan. Donk vwala pou aksidan ki anrejistre pou peryòd sa, peryòd soti 28 jiyè pou rive ayè 4 dawout lan. N ap raple pou sèlman jounen ayè dimanch lan genyen 17 moun ki mouri atravè peyi a, 11 moun mouri nan yon sèl aksidan ki pase nan lokalite Fondero nan Dichiti, depatman Grandans. Blese yo te transpòte an ijans nan lopital e dram sa n ap raple li rive selon premye enfòmasyon yo aprè yon machin trafik t al tonbe anba mòn nan. Aksidan ki rive tou nan moman kote nan Pòtoprens te gen yon mach ki t ap dewoule pou sansibilize sitwayen yo sou pwoblèm aksidan nan peyi a e envite yo genyen pi bon konpòtman sou wout yo e sitou mande otorite yo pran responsabilite yo pou amelyore kondisyon moun ap kondwi nan peyi a. Se te yon inisyativ òganizasyon Stop Aksidan. Vwala, donk, jan m di l, nou tèlman gen sijè pou abòde maten an, donk n ap eseye ale dirèk nan sa ki gen pou wè avèk zòn sid kapital lan, avèk lanmò jèn sa ki te yon anplwaye Unibank. Nou gen sou liy nan avèk nou Bellegarde, Bellegarde ki prezante l kòm kouzen viktim nan, ki ap pral eksplike n nan ki sikonstans sa rive. Si n pa twonpe n, se jedi, pandan te gen yon ti lapli, sa pase nan zòn Matisan 7. Bellegarde, bonjou. E m ap pran plezi pou m salye w Guerrier, mwen salye Bob C, Pierre Renel. Alò n ap salye tout mesye yo k ap voye imaj nan mond lan e ansit tou teknisyen yo, espesyalman tou oditè yo k ap swiv Gran Boulva maten an. E mèsi paske ou rele m pou n kapab pale nan kad afè ensidan sa a ki pase jedi ki se premye septanm, alò premye out eskize, nan aprèmidi pandan ti lapli a. E nan ki sikonstans anplwaye sa a ou prezante kòm kouzen w mouri puiske premye enfòmasyon yo te lèse konprann yo te kidnape l avan? Alò, nou kapab di, avan ke nou fè detay, nou kapab di Peterson Paul se yon jèn gason de 36 an, e Pierre Renel, e nou kapab di li te leve nan riyèl Chavann nan, jan ke n te di sa, se yon coach baskèt nan Maslin, Kapwa, Fontamara, se yon jèn ke yo konn anpil, e se yon jèn etidyan tou nan UNASMO, e akòz pèfòmans li nan baskèt, li te vin arive jwenn yon bous pou l te etidye syans kontab. E nou kapab di, misye te abite nan Chavann. Aprè fanmi an, nou te vin al abite Fontamara. E li pase yon bon karyè nan Fontamara. E nèg Maksim, nan tèren Maksim baskèt, tout moun sa yo konnen misye trè trè byen. E n kapab di ke Peterson Paul, li te vin marye, li gen yon fiyèt 4 an. E Bob, m kapab di sa tris pou wè ke avan pandan n al planifye e n ap fè reyinyon pou wè ti pitit la ki pa konnen, ki pa gen konprann ke papa mouri, kote ke krèm mayi ap pase, l ap danse, sa se te tris. Non, se tris. E nou kapab di, e pandan ke li te gen pou l deloje, alò li te nan Unibank Carrefour, sèt, men pa la suit li te vin kite enstitisyon sa, li t ale nan lòt enstitisyon, yon kès popilè ki nou p ap site. Donk, li ap demenaje vi ak travay li, legliz, li refijye, li mache di kote dayewopò. Epi li ap demenaje pou l al abite zòn Santo. Men li fin bwote e pi fò nan bagay ke l genyen, men sèlman l gen yon dènye vwayaj ke li retounen pou l vin fè. Pandan ke nan aprèmidi ki se premye out lan, epi lè l rive, li wè yon anbouteyaj, e sa te ka rive nenpòt sitwayen, e nou ka di tout ti bis Fontamara Kafou, ki kab fè ti dekoupe sa pase nan 43 tou prè. Wi, li moute dèyè Sent Bènadèt pou l al desann 43. Sètènman, Bob. Epi, kòm se Fontamara tou l abite, sa t ap toujou fasilite l tou, Bob, li tou annik file anlè, tou prè a pou l pase nan Maniga, pou l annik sòti nan tèt 27 la, pi wo pa Wolè. Se sa. Donk, epi se pandan ke li, madanm li bò kote l, ti frè madanm li t ap pote sipò e lebra pou yo kapab travèse Santo. Epi nan retounen, pandan l ap fè dekoupe a, epi se konsa machin nan al frape nan mi. Nan frape nan mi an, madanm ni kase vire gade l bò goch, l gade l wè tèt misye panche. Epi se menm moman an, li gade l wè prè de 9 a 10 nèg, alò y al pantan nan menm moman kote ke nèg yo ap opere. Gwo zam lou, de jèn gason, prè de 9 a 10 parèt sou li. Lè yo parèt sou li, Bob Guerrier, epi, malgre ke mesye a mouri, gen youn ki di, kèt, misye mouri frèt wi, e sa misye te tèl bagay, alò li di yon ekspresyon malsèn, epi li di, sa misye te, misye la, bagay sa, li pa konn la pa bon, la wi nan tèt do komisarya a wi, nan tèt la. Ok, wi, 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 sou pon Bre a, avan w pran ti pon Bre a. Wi, sètènman. Epi Bob, E lè yo parèt, malgre yo wè sitiyasyon an rive, machin nan frape l al kraze, paske misye fin pran katouch la, men madanm nan pa tande katouch la. Sa vle di, yon katouch silansye. Epi nan moman, malgre jan sitiyasyon an ye, gen prè de 3 lòt oubyen 2 ki vini pou y al fouye valiz madanm nan. Epi lòt yo di, non mesye pa fè sa, madanm nan deja gen ti pwoblèm deja, bagay sa pa fè sa. Epi yo di madanm nan desann machin nan, kouri, epi l tou kouri ak tout ti frè a.